Bagay sa a choke tout lemond antye nèt. Se tout moun k ap pale de sa. E sa k fè ke mwen envite w gade, olye ke se moun ki vin rakonte w. Bonjou e bonswa entènèt. Jodi a, nou te fè yon ti vizit yè, kote ke n ap gade moniman plas Senpyè a, konprann, kote ke n ap gade sa k pi wo a, estati k pi wo a, se Alexandre Pétion. Epi sa k pi ba a se yon anj ki kenbe yon epe epi k ap gade Pétion anlè a tankou ewo. Plas Senpyè se yon plas ki gen anpil lapè. Jiskaprezan li toujou an fonksyon. Yo toujou lwe bekàn ladan l. Moun toujou vin vizite, vin fè detant, vin fè yon ti pase a mennaj ou, a fanm ou, fè yon ti tan, fè yon ti vizit, fè yon ti pale, avèk anpil lòt bagay. Moun nan estati sa a yo make Alexandre Pétion 1770 1818, 1807 18. Plas Senpyè retwouve l nan komin Petyonvil. Anfas plas Senpyè, gen legliz Senpyè. E gen anpil moun ki menm di konsa, se legliz la ki te bay aksè a tè sa pou te fè plas Senpyè. Paske tè sa li pran li, se te pou moun legliz yo. Ou konprann? Anpil fwa leta te vle privatize plas la, petèt pou te ka gen moun k ap pwòpte, pou moun vin vizite, vin fè detant, peye a fanmi yo, bagay sa yo. Bon, anpil fwa moun rele anmwey, yo pa fè l. Men plas Senpyè bèl. Pou jis kounye l gen anpil pyebwa, malgre gazon an fin fini, men se yon bèl plas atraktif. M rete kwè si ke yo ba l plis swen, yo pwòpte l plis, yo mete l plis an valè, l ap vin gen plis moun ki vle rekonèt li. Paske sa ke n ap gade sa yo, estati sa yo, yo fèt an bwonz. M pa di se an lò non, men kanmenm se an bwonz, bon jan bwonz lan, paske plas sa fèt lontan lontan. Pou jiskaprezan m poko konn ki dat.